Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a nou vin avèk yon tutoriel pou nou vin aprann nou fè remix. E pou moun ki pa abòne ak chanèl la, abòne ansanm avè l, gen bagay nou pral di la. Si w fèk tonbe sou chanèl la, ou kapab pral poze m kesyon. Men si w antre sou Akouna Officiel, m panse w ap wè tout bagay nèt sou sa ke m ap pale yo. Tankou m te lage yon videyo, mwen montre kòman pou w telechaje yon beat e pou w jwenn tout pati yo, pou w jwenn bas la apa, gita a apa, e kibòd la tout gita a apa, vokal la apa, batri a apa, yon fason lè w ap fè remix la pou w ka konn ki bò w ye. Ebyen jodi a, nou pral montre w kòman pou w fè lè w mete l nan Fruity Loop pou l kapab chita sou tempo Fruity Loop la e pou w twouve tempo beat sa oubyen mizik lan ye a, ou pral fè remix lan. E deja gen yon zanmi ki te mande nou kòman nou fè, kòman m fè pou m te kapab, paske gen yon mizik, yon beat mwen fè sou hip hop e m te pran vwa Fantom, m te mete l sou yon lòt beat, tout bagay. E li te mande m kòman m fè sa, m te pwomèt li m ap vin avèk yon videyo, e byen rapid m reponn li. Eskize m, mwen gripe. Kounya, e nou pral pase nan sa k pi enpòtan, nou pral tande. Premye bagay nou pral gen pou n fè, tande sa m ap di nou an byen. E pou w kapab fè sa m ap fè, sa m pral fè a la, ou pral nan opsyon audio setting, FL Studio. Si l aktive sou Audio Multimedia, kidonk, pa egzanp, mwen p ap itilize yon, kòman yo di sa, yon kat son la aktyèlman la. Mwen sou Fruity Loop la, an dirèk avèk kas mwen, m ap fè e remix sa. Si ou pa mete l sou FL Studio, sa m pral fè ou p ap ka fè l. Pa egzanp, ou p ap ka alafwa play yon mizik deyò ou Fruity Loop ou ap fonksyone alafwa. Fòk ou sou FL Studio, ok, epi pou w kapab gen aksè pou w ouvè yon mizik deyò, pou w kapab jwenn tempo a. M pral chache mizik la, mwen nan Bienvenue My Love, m ap fè l pi gwo. E pou moun ki pa konn kòman fè mwen jwenn tout pati sa yo konsa, anba w ap jwenn yon videyo kote mwen lage pou w jwenn bas, vokal, enstrimantal byen fasil. Ok. La mwen pral chwazi pati ki pi enpòtan nan tout sa m gen la yo e pou m kapab jwenn li. M ap chache beat la, enstrimantal, ok. M pral play sa. Pou m ka tande l, pandan m ap tande l, m ap chache tempo a anndan Fruity Loop. Ok. La li deja ap jwe, ok. M te di w sa, si ou pa mete l sou FL Studio, ou p ap ka fè sa. Epi ou pral chache tempo, ou prale la. Ok. Ban m fè yon desann volim li. Ok. Ou prale la. Talè, eskize m, ban m minimize l pi piti. Nou ka konprann li pi byen. Ok. Tounen l dèyè ankò. Se yon ti bout mwen pran, paske se ke a pi enpòtan. Mwen remix mwen pral fè a, se sou ke a, pati m pi renmen, ok? E ok. Kounya la, mwen pran tempo a. M pral di w poukisa m pa mete l. M te ka chache l anndan Fruity Loop, wi. M pral di w poukisa fè m pa chache l pa anndan l. Gen de metòd. Sa se metòd ki pi bon m montre w la. M ba l ti volim. Nou pral bat pou n tape l sou menm tan kick la, wè. Jiskaske ti ba wè k ap moute a plen. Ti ba sa, jiskaske l plen. E li pral di w sa e tempo nòmal li. Kidonk, ou wè l rete nòmal, sa vle di tempo beat sa, se an 85 li ye, ok? E Fruity Loop la p ap ba nou manti. Ok, la nou pa bezwen sa ankò. Nou pa bezwen l ankò. Nou gentan jwenn tempo l. Ok. Sa k fè m fè l konsa? Si pa egzanp, mwen vin avè l anndan Fruity Loop la, se lè sa m pral ba l detect tempo. Lè sa, e vokal la oubyen enstrimantal la m pral bezwen an, li pral stretching, kidonk li pral pèdi yon kalite nan son m bezwen an. Si m ta renmen pou l sonnen avèk son orijinal li, m oblije chache l deyò, apre sa, m pote yo vini. Kounye a la, m pral seleksyone tout nèt pou m just mete yo. ap mete yo nan, ap minimize l. Pou m just vin avè yo, mete l anndan Fruity Loop pou m al chache remix lan. Kite yo moute. Ok. La yo gentan moute. M panse yo gentan moute. Sa pi ba. La yo gentan moute, ok. Kidonk, mwen gen lan plizyè pati, m gen bas la. M gen batri a. M gen pyano a gita a. Mwen gen vwa. Pati mitan e beat la nèt. Ok, m pa bezwen sa. M ap just siprime l paske se yon remix mwen pral fè. M pap bezwen li menm. M ap bezwen pati sa yo. Epi, chak sa m fin fè, m pral efase yon fason pou m ka gen remix pa m nan. Ok, sa pi enpòtan nou pral fè kounye a la, nou pral mete tempo a, epi nou pral tande l, n ap mete yon son pike pou nou kapab tande èske l ale. La, w ap wè li an reta. Sa vle di ou poko fin travay. Kidonk, nou pral gade nan pwent sa yo. Pwent lan, nou pral bat pou n fè pwent yo rive la. Konsa, pou n fè yo touche, se yon fason pou nou kapab jwenn pozisyon. Pou moun, te gen yon moun ki te ekri m sou WhatsApp, li te di m, kijan pou m fè lè m bezwen mete bagay yo chita sou bagay yo, e m pa ka fè l. Ebyen, tou pran nòt. Gade, ou just ale la, nan Snap to Grid, ou peze None. Epi la, m seleksyone tout, m pral minimize tout, ok, wè. M rive la, m pral gade èske l pa la, chita. M ap chache jiskaske m jwenn li. E nan sèl amou an m bezwen l, m pral la, ok. M panse, gade, swiv wi. Gade kòman m ap fè yon travay avè nou la. E pa bagay m pa fè maji e devan nou, ok? Nou wè m pa poze anyen. Gade pou wè. La a, forè, beat mwen gentan chita lontan. Ann tande. Ok. Kounye a, lè m fin fè l konsa, m ka just ale nan Snaps to Grid la ankò, m mete l sou sèl yon fason, menm kan m ta bouje l, tout ap ret nan pozisyon yo nòmal. Ok. Kounye a la, sonje m te pwomèt nou, m te di nou konsa, m pral aprann nou pou nou kijan pou nou retire batri an, retire kick, retire snare, retire bagay sa yo, men videyo a pran ti jan long. Si w gen pasyans pou ret gade videyo a, m panse w ap kapab. Premye bagay nou pral fè, ann mete sa yo len sou lòt, n ap fèmen l, n ap atake batri a. Nou pral degrennen batri a pou n kapab remanye batri a, paske m renmen jan batri an mache a, m ta renmen mete yon batri menm si l pa li menm ki apeprè de li menm, ok. Ann tande batri a, nou pral ouvè l plis pou n jwenn yo len apre lòt. Youn nan bagay n ap fè, n ap rele la, n ap rele la, n ap rele l snare. Pran nòt byen. Lè w ap fè remix pou w ka konn kòman pou fè remix ou. Nou rele la kan snare. Ann rele l kan snare, ok. Kan snare. Ok. N ap rele la kick. N ap rele l kick. Si w fè ti aranjman w konsa, m garanti w a 90 pousan remix ou ap soti nòmal. N ap rele sa fèy. Fèy konpa. Ok. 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 N ap rele la flow tom. Paske nou gentan konnen li p ap pa genyen yo, se bagay bazik e ki toujou genyen yo nan konpa. Pa ka pa genyen yo, nou gentan konnen yo, nou pral bezwen. Apre sa, nou ka mete ti afè pa nou ladan. Ou konprann? Mwen renmen konsa m travay, m ba w prensip tout bagay. Ok. M mete crash. Ok. Nou pral mete tanbou. Nou konnen l pa ka pa gen bagay sa yo. Ok. Sa se pou pati batri a la. Nou gentan mete lè nesesè. Ok. Kounye a nou pral tande kick la. E konsa nou pral kapab fè remix nou byen. Ret gade byen. Rete pran san pou gad videyo a pou wè n ap fè travay la byen fasil. Kick la. Tout kote ki gen kick nou pral koupe. Nou pral koupe, nou pral koupe, nou pral koupe l bout pa bout. Bout pa bout nou pral koupe l, wè. M pa fè anyen ki difisil. M annik koupe sa yo. Ok? Nou pral mete tout nan plas yo. E pou sa nou kreye kazye yo, e pou nou ka mete yo nan plas yo. Se yon fason, lè nou pral remak li, pou vokal la ka chita anba beat nou an. Si nou pa fè l konsa, lè nou al met vokal la anba, e kòmsi lè w mete yon patenn, w ap wè kòmsi vwa a pi lwen oubyen pi pre, pi devan ke patenn nan. Men lè w fè l konsa, lè w ap met kick pa w yo, li pral chita nan plas lòt kick lan, ok. Ok, n ap gade kisa sa ye. Ann etenn sa. Sa se kick, ok. Ann tande l. Wè? E sa m ap di w la, tout kick yo nou pral etenn. Kick. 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 Sa vle di n ap kontinye koupe yo toujou. Mwen menm, m p ap koupe videyo a, m pa renmen fè sa. M te konn fè l. Men m wè si w rete w gade tout afè w, sa fè m pa pran beat la an kè. Se paske m konnen videyo a ka twò long. Men si m pran l konsa, m panse l ap pi plis nan avantaj ou. Ok. M ap just poze videyo a pou m ka met tout kick yo, apre sa nou pral atake on lòt. Youn nan bagay m t ap di nou, lè n ap met kick la, pa egzanp, sa n ap mete a, pa egzanp, lè l limen, ou santi kick la ap mache, men tout kote w retire kick yo, men w etèn pa w la. Sa vle di tout kote ou wè on fay la bat, li bay, se paske ou retire kick la, wè. Wè? Kidonk, se paske ou retire kick la. Konsa l pi fasil pou ou, lè w ap retire yon enstriman. Wè, kote l genyen l lan, ou santi sa. Ou konprann? Ok. Ok. M panse n ap tande la. Mwen retire kick yo. An nou swiv pou nou wè. Kidonk, ou tande l san kick. Ok, bon, gen kick m bliye la. Pase, si w aplike metòd sa, ou p ap gen pwoblèm menm pou w fè nenpòt, nenpòt, nenpòt remix li ye a, ok. Kounye a la nou pral retire floor tom yo, ok. Nou fin pran kick la. Kounye a la nou pral pran floor tom. Sa se li menm ki la. La, bim. Ou pa tande? Li menm la tou, nou pral retire l la. Nou tande l la tou, n ap retire l. Ok, n ap retire tout nèt. Ou t ap chache yon chanèl ayisyen k ap fè travay sa yo. Ou jwenn li, pa neglije ban m like, abòne avè m. Pa bliye, e se Akouna Officiel, e nèg ki prè pou li do la san ipokrizi, ok. Sa sanble yon tanbou. Tanbou sa ye. Nou tou atake tanbou a yon fwa. Tanbou. N ap etenn tanbou a pou n gen kontwòl li. Tout sa yo tanbou. Ok. Pati sa anlè yo la se snare, sa yo pa tèlman enpòtan. Nou ka ap remix sa yo, se kick la epi floor tom nan, tanbou a kòman l mache, se vrèman enpòtan. Ok. Nou kapab efase sa la. Kounya la nou pral remark, nou pral mete kick nou nan plas kick pa yo a pou nou kapab fè beat la beat orijinal. Ok. Kounya la n ap chache kick, n ap rele sa kick. Pa bliye mwen te lage yon kick gratis deja nan pak kanaval la, se la m prale tou dwat, tou dirèk. Ok, nan kick. Pral nan kick, kick. Sa pa mal non. Ok. Sa bon, n ap pran sa. Se yon chanèl. N ap rele l Doom. Ok. Doom. Kick nou la. E kick nou 4. Ok. Nou gentan gen kick nou la. Ann gade. Anman, gade w akouna. M etenn bas la vokal. Kick ou gentan ap mache la, wi. Wè, la pa gen kick dèyè a la, mwen retire l. M fè l jan l ye a. Pran nòt, m ap met bèt sou ou la. Depi w ret gad videyo w nèt, ou pa ka pa fè travay ou vle fè a. Wè li la, sa vle di sa se kick la. Dèyè la, n ap gade nou wè gen 3 kick. Nou pral fè l. Ok. N ap ranje sa, n ap koupe sa la. Kick, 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 kick. Dale. Wè. E konsa kick la te antre. N ap mete l avè vwa. Pa bezwen okipe w non, m pral bay kick la volim, m pral met fòs, konprese l. M ap ba w tout ti bagay yo la. Pandan de konpa gentan ap rèd la. Ok. Kounya la sa nou pral fè, nou pral gade, n ap retire kick sa, nou pa bezwen l ankò, nou gentan make kick la. Kounya la nou pral gade pou tanbou a. Wè. Flow tom, flow tom m t ap bliye. Flow tom. Ann al chache flow tom, n ap ekri la. Flow. Yon seri de bagay bazik, depi w konnen yo, beat ou pa ka pa bon. Ok. Sa k pi enpòtan la, se konn kijan pou w degaje w lè w ap fè yon remix, ok? Ok. Ban m al chache tom. Tout sa yo, m lage yo gratis wi frè m. Ou menm ki fèk vin sou chanèl la, m lage yo gratis. Nan. M ap pran sa. Sa vle di, ou menm ki fèk vin sou chanèl mwen an, al moute sou paj mwen an, w ap jwenn yo nan Akouna Officiel. Depi w antre, ou make pak kanaval Doom nan lis videyo yo, w ap wè l ap moute, w ap wè link lan anba nan deskripsyon an gratis. Ok? Nou pral make flow tom nan kounye a la. N ap antre la. Wè la, ban m agrandi l byen pou w ka wè. La. Wè. Li gen youn la tou. Sa sèlman wi. Mezanmi, gad yon bagay fasil. E sa w di nan kè w, li fasil vre menn. Men se metòd yo pou w konnen lè w ap fè remix. Ou te konn tiye tèt ou, pa tiye tèt ou ankò frè m lè w ap fè remix. Met bagay nan men w, ok. Gade w ap wè, tout tonbe menm kote la. Kidonk kote k pa genyen l, m p ap mete l. Paske parèy beat la m ap fè l, wè. Pa genyen l la, pa genyen l la, m pa mete l. Gen la, gen la, gen la tou. Pa gen la. Ok. Gen la, ok. Gen la. Pa gen la. Ok. Kidonk, e poutèt sa m te make l pa anba a, se pou m te kapab wè kijan yo ye pou m fè l. N ap tande l. Wè li? Bagay fasil li ye. Kounya la, sa k rele remix? Remix rele e yon bagay ou modifye ki gen menm sans men ki pa ret avèk menm tanperaman, ki pa ret menm jan an men ki toujou gen menm sans lan. Ok? E Ok, kidonk e nou pral kontinye, nou pral mete afè pa nou kounya la. Nou pral mete yon tan snare. Nou pral chache l la. Byen tanbou tou. Tanbou, tanbou. M pa renmen tanbou sa yo. Wè m te lage lòt tanbou nan pak la. Ok, m te lage l nan konpa. Nan konpa a, m pa ka pa jwenn li. E Zoom konpa. Ok. Wè, n ap pran tanbou sa. Sa. Nou pral met tanbou. N ap kreye nan playlist la tou. Tanbou. Mete l la. La, mwen, m gentan pa bezwen pyano a. M pa bezwen pyano a, m ap siprime l. Ok. Se bas la m ap bezwen sèlman. Ou konprann? Avèk vokal la. M p ap bezwen pyano a. Tout rès bagay yo e pa m yo pral ye. Ok. Se de bagay m ap bezwen. M ap chanje koulè yo yon fason pou m ka siprime lòt yo. Pou toulède gen menm koulè. Ok. La, m panse ou kòmanse wè klè. Ok. Sa vle di, si m te pran beat la long, pa bezwen wè ki valè travay m t ap fè. Ou t ap enpasyan. Se sa k fè m fè l 9 ba, yon fason pou pa enpasyan, pou w ka konprann yon detay nan zafè remix. Ok. Kounya, tande. Kounya la, nou pral mete tanbou a. Ok, met tanbou. Pati drum, tanbou. Ok. Mete l la. 3 ba pou n fè yon bouk. Ok, ann swiv, n ap make tanbou a la, nou pral met tanbou a, n ap mete l manyèl pou pi rapid. Nou pral mete l manyèl. Ok. Ok. Ok, ok, mete. Ok, youn nan bagay, mwen mete tanbou an la. Apre sa m ka chanje l. Ok. Ok, nou pral mete lòt tanbou an kounya. Bay ti volim. Youn agoch, youn adwat. lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Lapè lanmou mwen. Panse la ou gentan kòmanse wè kòman travay la ap fèt, se sèlman bas la nou kenbe, se travay pa nou k ap fèt la, ok. Kounye a la, sa pi enpòtan nou pral fè la, pa bliye pwojè a, m ap lage pwojè a anba nan deskripsyon an, gratis, ou menm w ap kapab fè sa w vle avè l, ok. W ap kapab wè egzanp la, m toujou fè sa, m toujou renmen lage yo, m pa kenbe yo pou kò m, yon fason ou menm, ou kapab enjoy ou, pou pa gen pyès pwoblèm, yon bagay ke m te fè ou pa t wè, men depi bagay la nan men w, e m panse w ap kapab e konprann plis toujou, ok. An nou kontinye. Kounye a la, pa bliye, bagay ki enpòtan se kòbèl la. Sa enpòtan anpil nan konpa wi timoun. Nou pral mete l tande. Tatou. Ok. N ap rele l. Kòbèl. Nou pral mete l. Ok. N ap met ti dewoulman nou tou, nou menm nou pa nan rans non. Depi w gen pasyans, chita gad videyo a m ap montre w fè l. Ok. Ok, m ap mete l manyèl yon fason ki rapid. Mete. La, m gentan mete l. Sa li menm sa la. M just fè alt key pou l ka rete nòmal. Tande l? Etèn vwa a, ou ka wè l? Ok. Ok. San n poko mikse beat la, timoun, fò n wè beat la gentan ap woule. Doum. Sa vle di enstrimantal la gentan ap woule nan men m la. Kidonk, m devan. Kounye a la, se fèy la, timoun. Nou pral chache fèy la. Ok. Fèy la, ok. Ou wè jan m gentan ap kale fèy la la? Tout sa m ap fè la e sou klavye a wi, m pa itilize pou jodi a la, m pa mete e klavye midi m nan deyò. Mwen fè sa byen rapid paske m pa panse m ta fè tout travay sa jodi a. Ok. E panse si w ase entèlijan w ap kapab fè plis ke mwen, ok. Ok. Ok, la, m mete l, m pral ranje sa m gen pou m ranje ladan, ranje volim. Sa enpòtan anpil nan kale fèy la, ok. Timoun, ranje volim yo. Ok, premye a wo, dezyèm nan ba. Se ta, ti, ta. Ta, ti. Ok, ta, ti, ta, ti, ta. Ok, hein? Hein? Ta, tap, ti tap, ti tap. Tap, tap. La, nou bezwen yon break nan pati sa la. La. Sa ye, tch, tch. Nou pral pran fèy ouvè. Pa bliye, Pa bliye mwen lage sa gratis timoun, al telechaje l, ok? Al telechaje l. La. Ok, nou pral retire nan sa, n ap retire sa. Ok. Pral retire sa tou, nou pral la, mete la. Wè li, nou pral n ap fin ranje l, m panse. Pa gen anyen ki difisil. N ap mete yon lòt ouvri ankò la. Apre sa, n ap rekòmanse avèk kalè. Ok, m pral montre nou yon lòt ti mouvman ankò. Pa egzanp, gen kote nou pa t fè la, nou ta renmen tande k ap kale sèlman, nou pa ta bezwen tch, tch, nou sèlman koupe l la nan mitan. Ok, n ap koupe l a mwatye, a mwatye, ok, anba. Epi nou pral mete l nan pati nou pa bezwen l la. Ok, kidonk la, m santi m p ap bezwen l la, e kale m ap kale fè la sèlman. Èske nou gentan wè travay k ap fèt la la? M pa bezwen l la tou, m pa bezwen l la tou, m ap just remete l ankò, m kite l la. Avèk la, kidonk nan de pwent sa yo, de 1 a 5, m kase l, de 5 a 9, m kase l ankò, ok? Ok, m panse n ap pran nòt. Sa enpòtan anpil, pozisyon enstriman yo. Wè m ap toujou manyen goch dwat. Lè nou fin telechaje link lan nan deskripsyon, m ta swete nou swiv kòman m plase yo, sa enpòtan anpil nan enstrimantal la, ok. Ok, kidonk, nou bezwen pyano a kounya. Ok, nou pral chache konn sou ki nòt e mizik la ap jwe epi pou nou kapab mete pyano a k ap jwe sou mizik la, ok. N ap desann FLK, ok. Ok, nan plas FLK la, m desann Nexus pito, yon pyano ki rele pyano Nexus. Nou pral chache sou ki akò li jwe. Nou pral teke grenn nòt, moun ki mizisyen yo ap konprann sa m di a byen. Ok, ann kite mizik la jwe. Ok. La nou gentan wè mizik la ap jwe an fa dyèz. Pou moun ki pi alèz an do majè, pa egzanp, ou ta renmen kòmsi si w ap jwe la, e w ap jwe, ou pi alèz pou ta fè yon solo an do majè, men li mizik la an fa dyèz. Lè w soti nan Nexus lan, w ale nan kle sa, m sonje m te bay yon leson sou sa deja nan afè transpoze. W ap sèlman retire C5 lan, w ap mete l an fa dyèz, kounye a mizik ou an pral an majè, an do majè, ok. Nou pral chache nòt la pou nou, w ap wè. Wè. Si w al dèyè l nan fa dyèz, li pa la ankò. Wè. Kounye a la w ap pi fasil pou mete l ladan. N ap kreye yon patèn, n ap rele l pyano. Akò. N ap mete l anba sa la. Ok. Pral antre ladan. Ok. benediksyon. Bèl lanmou mwen. Premye akò a do, dezyèm nan e sòl, twazyèm nan e fa. M pa manti, tande. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen. M eseye la minè pou mwen nan pati sa. M santi mizik la bese an minè. Benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou E sa menm. Fa. Kounye a la nan fa. Fa la do. Ok. M panse la nou gentan genyen e ban m koupe pwent sa yo pou pa bay sou deyò. Ok. La, nou gentan genyen akò beat la ap jwe a, sa pral rann nou si n ap fè yon solo la, e li pral parèt pi fasil pou nou. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Gad jan remix la gentan ap byen mache. Lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Menm bas la, si m vle tou, m ka chanje l, m ka met bas mwen. Pa gen anyen k ap retire anyen nan mizik la. Nan remix m ap fè, e l ap sonnen trè byen. L ap sonnen trè, trè, trè byen, ok. Kounye a la, timoun, sa nou pral fè, nou pral mete yon gita. Sa enpòtan anpil. Ok, nou pral mete yon gita ladan. E pa ka kite videyo a rive plis ke 50 minit non. Gen kote lè l ap rive, m ap oblije kanpe l pou yon lòt. Pa oblije kanpe l paske ide a se te fè w konn kijan pou fè remix, ok? Metòd. Sa ki enpòtan. Pito yon moun montre w kòman pou fè tan l ba w, tan m fè yon remix, m di w men. M gen dwa ba w FLP a w al gade, men fòk m ka ba w metòd yo tou. Ou menm si w vle kreye afè w avèk pwòp imajinasyon pa w, w ap kapab. E. Gita sa swa m ap sèvi avè l jodi a. Gita sa gratis, pa bliye mwen ba nou l gratis deja. Ok. M ba nou l gratis. Pa bliye mwen ba nou l gratis. N ap fè menm bagay la pou li. Nou pral mete l an fa dyèz yon fason pou n ka genyen l an do majè, ok. Pa bliye m pa sou keita m nan la. Ban m poz m al ouvè keita pou m met melodi an pou nou. Ok, mwen pran keita a. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, nou pral met nòt sa, n ap met sa, n ap tepe. Sa k tonbe l tonbe. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, nou mete sa. Nou mete sa. E nou desann volim li, n ap mete l nan bò goch. Ok, nou pral mete yon dezyèm gita la. Nou pral mete yon dezyèm gita. M panse si w pran swen w gad videyo a, m panse w ap kapab fè yon pakèt bagay. M sèlman leve l, m klone li nan rack la, epi m leve lòt gita m mete sou li pou m kapab toujou itilize menm preset yo, ok. Nou pral mete gita sa nan bò sa li menm. Ann mete l dwat avan. N ap rele l gita 2, ok. Gita 2. 2. Ya. Oh, m ba l menm non. Wow. Fò m di lè li mete l. Ok. Li gon bagay ki idantifye, ki touye, m pa konnen ki jan m mete l la. Ok. Nou pral ann enpwovize avan. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ado presye mwen isiba, se trezò mwen. M ap toujou la pou ou, m ap toujou pran swen w. La, m gentan gon ide, men m pa di e li m ap fè egzakteman non, men m gon ide de pattern m pral lage a, ok? Se konsa m travay mwen menm. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, la m gentan lage yon ti bagay byen rapid. Ann tande l. Vwala, m ap frape rèd la. Benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, e m pral fè yon dènye ti travay la pou m kite nou. M p ap gentan mikse l. Si nou ta vle pou m mikse l, e n a lage yon videyo, n a lage yon kòmantè anba l pou m mikse l. M a montre nou kòman m mikse, m ap montre nou kòman m ap mikse ti bout remix la. M pral mete yon saksofòn ladan l. M santi mizik sa twò bèl pou l pa gen yon saksofòn sansyèl ladan l ke mwen kreye nan pak mwen an. Nou pral fè nou tande l, m ap poz pou m telechaje l, li vrèman lou, ok. Ok, m sot fè saks mwen an moute. Mwen fè menm bagay la pou saks la, m voye l an fa dyèz majè pou l te kapab vin an do, ok. Ban m play pou m wè sa m pral fè. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ado presye mwen isiba, se trezò mwen. M ap toujou la pou ou, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, sa vle di m gentan wè sa m pral fè timoun. Ban m anrejistre l, ok. Tya. Oh, m li, ban m kreye yon folder pou li, ban m rele l sax. Sax Akouna. Ok. La nou pral mete l tou long li menm paske se anba l n ap mete l. Nou p ap bezwen vwa a, paske m p ap bezwen vwa a nan remix lan, e sax la m ap mete, ok. Bèl lanmou mwen, benediksyon mwen. M ap toujou renmen w, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ado presye mwen isiba, se trezò mwen. M ap toujou la pou ou, m ap toujou pran swen w jiska lafen. Ok, m pral korije sa k gen pou korije. M ap tou retire Keita a pou m kapab fè fen remix la, ok. La, n ap pral korije l ansanm avèk ou. Nou pral antre ladan l. An nou gade. N ap retire. La, nòt sa dwe la. Eseye mete sa anlè pou m wè si l pa pi sonnen pi byen. M ap etenn vwa a kounya. Ok, si ou renmen sa k ap fèt la la, si ou apresye travay la, ou kapab bay yon j'aime, yon like, yon kòmantè. Pa bliye, mwen ap konvèti sax la pou ou. E sax la e pou vann li, m p ap ka ba ou la tout sax la. E se nan ASC Konpa, Simple Konpa mwen genyen. Aktyèlman la, mwen gen drum, e conga, bass, gita, tout sa yo nan ASC Konpa ki gentan prè. Sèlman yo nan vèsyon Windows, m poko mete yo sou vèsyon Mac. Si ou enterese, ou kapab kontakte nou, jan nou kapab, n ap ede w, ok? E nou pral voye l nan fòma MP3. M panse m moutre fè sa yo deja sou chanèl mwen an. Ok, la nou gentan fin konvèti l, nou koupe bout sa. Winner, apre sax. M gentan konnen l ap twò wo, m fè yon ti desann nan volim li. M pral retire sax mwen an kounya. Al delete. Ou konnen li vrèman bese, e sa k fè l te pran tan sa. M te di nou m p ap kite videyo a rive nan 50 minit, depase 50 minit. Egal la, ann nou tande travay la. M panse si ou renmen travay la, w a fè m santi sa. E n ap kite miksaj la pou yon lòt videyo, men si m jwenn kòmantè, m wè gen moun ki sou sa, sou afè remix la, m ap fè aprann nou fè miksaj sa. L ap itil ou, ok? Ann tande.